ki te poko sòti, yo pral leve ti tache timoun. Nou pral bèl mèvèy timoun. M te di nou m ap pot bèl bagay pou nou. M ap pot bèl bagay pou nou timoun. Mwen, epi tou, ok, talè m ap pale. Talè m ap pale de sa. Ok. M te menm fè twòp. M te fè twòp. Mwen manke. Ou ka pase tout lòt ponyèt ou bagay sa yo sou mwen. Li gentan ta m pral dòmi toujou. Hey guys, sa ka fèt, sa ka fèt, byenveni sou chanèl la, se Natou. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou timoun. Videyo m pote pou nou an se kòman pou nou fè figi nou bèl. Waw, yon bèl videyo m pote pou nou jodi a, li vrèman, vrèman bèl timoun. So, m te gen anpil tach nwa nan figi mwen. Mwen ap itilize yon savon ki vrèman, vrèman bon. Epi tou mwen fè ti fasyal tou. M ap montre nou kòman mwen fè ti fasyal la. Trè senp pou nou mete nan figi nou. Sa figi m just lave figi m, m pa pase anyen ladan. M pa nan mekòp, m pa nan anyen. Ti figi m rete vrèman bèl. E m ap montre nou foto m avan sa, lè figi m te chaje tach. Gen yon ti zanmi m ki te ekri m, di, waw, kòman fè figi w chaje tach konsa, Nathalie, kisa w sèvi bagay sa yo? Li a te voye yon savon pou mwen pou m te achte. So savon pa t fè anyen pou mwen. Mwen eseye avèk yon lòt savon, mwen jwenn yon bon solisyon avèk savon, bon rezilta avèk savon an. E m ap montre nou tout bagay timoun, m ap montre nou ki savon pou nou sèvi depi nou gen tach nwa nan figi nou. Li vrèman, vrèman efikas. Epi tou avèk yon ti krèm mwen sèvi tou, ti krèm sa pa fè kòmsi wouj, wouj, wouj. So, ou konnen m ap fè videyo a, l ap toujou fè m parèt yon jan ti jan klè. Ou konprann jan m di w la, paske gen limyè tout bagay sa. So, ti krèm nan vrèman bon. Lè w mete l nan figi kòmsi li brile tout jèm yo, tout bagay sa yo, ni savon tou, savon fè sa tou. Jodi a m vini kote m ap fè yon ti fasyal pou nou, pou nou mete nan figi nou, pou l fè ti figi nou byen bèl, byen lejè timoun. Ok, m pral montre nou tout bagay mwen ap use pou m fè fasyal la, kòman l sòti, tout bagay, ok. Nou konnen zanmi m nou ye, tout sa mwen gen ki bon pou mwen, m ap di nou, ok. Men ni timoun, sa se tout bagay mwen itilize pou mwen al fè fasyal la nan figi m. Sa se yon poud timerik, pou sa, sa se poud timerik yo rele l Ayiti safran, poud safran. Epi sa se yon siwo myèl, epi sa se yon poud, men sa se dlo sale. Apple cider vinèg la, e avè l mwen pral fè l. Epi tou, sa se yon dlo sitwon, sa se yon poud farin, epi tou m pral ajoute ti lwil kokoye ladan l tou. So, m konn fè l avèk dlo lalwa, but li fini. Li fini epi m te bliye, m te jete bidon an. Sa fè m pa poste l, m ap fè l pou nou. M ap fè l avèk dlo lalwa lòt semèn nan pou nou wè toujou, ok? Nou wè sa se siwo myèl lan, tout bagay lan. Nou wè sa li gentan fini, sa t fè sa m te fè savon avè l. Timoun, m ap montre nou kòman pou m fè savon, m ap montre nou savon tou. Savon vrèman bon. Nou wè sa. Se li menm m achte, so m montre nou bokal la, li fini. M gen pou m òde yon lòt ankò nan Amazon. Ok? Epi tou, m gen ti plat la tou, m pral montre nou. Sa se pou sa m pran pou m ka bat, pou lè m melanje tout ansanm nan pou m ka bat yo. Ok, an tou pa m pral montre tout sa m mete anvan, tout bagay nèt, ok boo? Ok. Ok guys, sa se kote m pral ajoute tout bagay yo, m pral montre nou sa se plat la. Epi tou sa se, m pral ajoute poud la avan, poud farin nan avan. M ap pran poud farin nan. Voilà. M ap fè yon ti desann kamera tou piti. Ok. Men poud farin nan m ap pran, m ap mezire l. Nou wè, m gen mezi. Mete 1. M pa t vle vin avèk sachè farin nan, sa fè m te mete l nan sa. Pase nan bato m nan li. Si rès la fini, m a tou jete. Si pa, si rete rès, m a tou jete l. Mete, m pa bezwen anpil pase just figi m. Si l twò mou tou, m a ajoute ti kal. Mete 3. Ok? Mete sa la. Ok? Kounye a m pral ajoute. M pral ajoute dlo vinèg la. De menm pou li, m ap pran sa tou. M pa bezwen anpil jan m di nou an. M pa bezwen pran gwo bidon an. 2. Ok, 2 a bon. Avèk dwo dlo. 3. Ok. Ok, m pral pran sa tou. Ah, sa tonbe. Sa se dlo sitwon an. Youn. De. Mete de. Se ba la, mete sa. Ok. Sa se dlo vinèg la. Non, sa se siwo myèl la kounya. M pa byen mezire siwo myèl la. Wè, men siwo myèl la. Mete tout. Paske siwo myèl vrèman bon timoun. Li vrèman bon. Ok. Ok, kounya m ajoute sa se poud la. M pa te mezire l paske l pa tèlman anpil. Ok. La, m pral ajoute ti kokoye ladan. Men kokoye a m pral ajoute. Ok, m pral pran ti kal kokoye. Nou wè. M pa byen anpil. L ap fonn. Ok, kounya m pral mix tout ansanm. Wè. Jan m te di nou an, m pa bezwen anpil. Wè, li p ap twò dlo, li p ap twò di. Pase m mezire yo. Mezire tout ansanm timoun. Epi m pral ajoute l nan figi m. Nou pral wè si m te gen dlo lalwa menm se sa nèt timoun. Nou wè. Oh la la, figi Natou bèl timoun. M pral montre nou foto lè m te wè. Sa li bon pou ka fè sa. M pa ajoute pli an, kòman yo di an. Ba yo konn fè mekòp la. M pa ajoute, m jis ajoute sa. Kiki, ki la. Pitit mwen k ap pale la. Ok, kounya m pral ajoute l nan figi m timoun. Tout sou avè m, nou wè jan l ye. Li vrèman bon, paske sitwon an bon. Epi, ou ka mete ti bikabonat ladan l tou. Ou tande, nou ka mete ti baking soda ladan l. So, m pral ajoute ti baking soda ladan l. Ok. Ok, guys, la m pral ajoute ti baking soda ladan l. Sa e bikabonat, yo rele baking soda. Men si m pral ajoute ti kal ladan l tou piti. M pa mete l anpil. M just mete sa. Ok. M pa bezwen tèlman anpil. Ok, kounya m pral melanje yo. Wè. Li fè l gonfle. Baking soda fè l gonfle, timoun. Wè. Kounya m pral pase, m pral ajoute nan figi m. Li byen jòn wi. Kòman fè kamera parèt blanch? M pral montre nou pi byen. Timoun mwen kòman l ye, lè m te fèk met bikabonat la, li te gonfle. Kounya l tounen nan nòmal li, ok. M pral ajoute li nan figi m. Ann swiv avè m. Nou wè kote m ap mete l nan figi m. Timoun li vrèman fre, li fre anpil. Li fre. Lè m ajoute nan figi. Tout ti tach ki te poko sòti yo pral leve ti tach yo timoun. Nou pral wè bèl mèvèy timoun. M te di Natou ap pot bèl bagay pou nou. M ap pot bèl bagay pou nou timoun. Mwen, epi tou, ok, talè m ap pale. Talè m ap pale de sa. Ok. M te menm fè twòp menm. M te fè twòp. Mwen manke. Ou ka pase tout lò, ponyèt ou bagay sa yo sou mwen. Lè gen tan m pral dòmi tou wi. Paske m pral bonè te fè m fè ti videyo a. M gentan benyen tou. Sa ti figi m ap pike m. Ou ka itilize fè fasyal sa like, ou ka fè l 2 jou pa semèn. Yeah, y a pwoblèm, ou ka fè l 2 jou pa semèn. Sa va depan de ou. E lè w ap fè l, ou ka kite l fè 30 minit nan figi w. Ou ka kite l fè kòmsi like 1 èdtan, 2 èdtan, 45 minit, 30 minit, ok? Ok, timoun, n ap wè talè, lè m pral retire l, m pral di nou tout bagay lè m lave figi m. Ok, se konsa lè l sòti. Sòti l ap brile m timoun, li vrèman bon. Men ni timoun, nou ka wè figi an, yo, bagay la kòmanse kouri sou nwa. Depi w wè l pral kouri sou nwa, konnen li bon. Lè m te mete l talè a, li te vrèman jòn. Li te jòn anpil. Kounye a l pral sèch. Nou wè. M pral lave figi m talè la. Ok, sa se kote m la, m ap lave figi m, gade figi a bèl. Oh. Ok. Lè n ap lave figi nou, lave l yon dlo yon jan tyèd. Oh, nou pa fè. Oh. Wè figi a bèl. Voilà. Very nice. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. So, kounye a, lè m fin lave figi m, m pa renmen siye figi m. M renmen pou l sèch pou kont li, apre sa m pase krèm ladan l. Ok, m ap tann li sèch, epi tou m ap montre nou tout bagay pou l sèch pou kont li. M pa renmen siye figi m, ok? Ok, nou wè jan figi a fin seche, m pral ajoute ti krèm ladan l, paske m pa renmen lè figi m pa gen krèm ladan. Nou konprann? Men krèm nan m pral ajoute l nan figi m. Figi m swa. Nou wè. Ti figi a byen swa. Mye, tache wè se ki soti. Hey guys, se la video a te pran fen, ou menm ki te pran tan pou te gade ti video sa, m di mèsi, m gentan di mèsi avèk ou menm. Epi tou ou menm ki pral gade video a, pa bliye ba l yon like, epi tou kòmante, epi tou share video a. Ok, si w te renmen ti bèl ti video sa m te fè pou nou, kote pou retire tach nan figi w, pa nou prèske sòti, paske m ap montre nou foto avan lè figi m te plen tach. Ok, Kiki stop! Ok, m ap montre nou tout bagay nèt timoun. Ok, mèsi. Pa bliye al abòne cha a chak.